Nan videyo jodi an, m pral montre w kijan ke w kapab fèmante zonyon, rezon ki fè ou dwe fè sa. So, jan ke n ap gade an, nou wè mwen menm mwen gen zonyon sa yo, mwen pran yo, mwen retire po sou yo, mwen rache yo an peti mòso jan ke n ap gade an. Epi mwen genyen yon bokal, mwen mete tout anndan bokal la jan ke n ap gade a. Ok? So, ou menm ou ka itilize nenpòt bagay ki gen kouvèti, asire ke li pa plastik. Kounye a la sa ke nou bezwen, nou bezwen dlo. Nou pa bezwen dlo a pou li ni cho, ni glase, ok? A tanperati nòmal pou sa ke n ap fè an la. Kounye a la, m pran yon kiyè sèl, epi m asire ke m ap fonn sèl la nan dlo a. N ap bwase l byen bwase, ok guys? So, sa pral depan de kantite zonyon ke w genyen an. Mwen menm nou wè m te gen yon bon valè zonyon, so mwen mete 2 kòp dlo. Pou 2 kòp dlo a, m mete yon kiyè sèl. Epi jan ke n ap gade an la, m byen bwase l jiskaske li fonn. Sèl mwen menm mwen itilize a, se sèl lanmè, bon jan sèl lanmè a, ok? So, li fin delye la, byen delye, m mete l sou kote. Epi kounye a la, sa ke m bezwen, m bezwen pèsi. Ok. So, gen moun ki ka wè sa la, yo di se pa pèsi li ye, se cilantro. Non, sa se pèsi ke li ye. Ok, lè m achte l lan, m asire ke li di pèsi. Ok. Yeah, so m ap rache yo piti, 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 jan ke n ap gade an. Men nan fen an, m ap jete ti bout rès nou wè ki rete yo pa dèyè nan men m. Ok, guys? So, nou p ap bezwen yo. Jan ke n ap gade a, se konsa ke m rache yo. Epi apre sa tou, malgre m fin rache yo konsa, m pral pran kouto a pou m on ti jan fann yo nan mitan. Paske nou bezwen yo on ti jan piti, piti. Ok, jan ke n ap gade a. N ap fè l menm jan tou, nou p ap bezwen kite l fèy lan byen gran, byen laj pou nou mete l anndan veso ke n ap mete l la. Tankou mwen menm, nan jan ke m pral mete l lan. Kounye a la, lòt bagay ke nou bezwen ankò, se fèy sa, ok? Lè w al nan makèt, w ap jwenn li achte sou non dill, ok? Se konsa ke l rele. So, mwen lave tout, a la verite, mwen lave tout deja, yo pwòp, ok? So, kounye a la, mwen menm sa ke m ap fè, m ap rache l, menm jan ke nou wè mwen te rache pèsi a. Nou rache l byen piti pou yo vrèman fen. Paske lè n ap fè bagay sa yo pou nou al manje, nou konnen nou p ap kuit yo, yo pa pral bouyi kraze. So, n ap fè l byen fen paske tout pral manje tou, ok? N ap manje yo. So, jan ke nou wè la, m rache tout, epi m pral mete yo nan jar ke mwen genyen, ki genyen zonyon an. Ok, guys? So, m ap mete l nan jar ki gen zonyon an. So, mwen menm mwen mete li sou tèt zonyon an. Gen moun ki mete anpe pa anba, yo mete nan mitan, yo mete anlè. But mwen menm m jis mete l sou tèt zonyon an paske lè m debouche boutèy sa, apre m fin bouche l, m bezwen sant lan. Epi, ban m di w, gou an, a lèd de souke nou pral souke li, sa pral pèmèt tout anndan boutèy lan pran nan lòt fèy yo tou, ok? Jan ke nou wè an, m pran 7 grenn jiwòf, mwen mete ladan l. Kounye a la sa ke m fè, m pral pran dlo an epi m ap ajoute l ladan yo, ok? So, m te pran 2 kòp dlo jan ke n ap gade an, m ap asire ke mwen vide l, mwen vide l, mwen vide l, mwen vide l. E ke dlo an sipoze monte pi wo tèt boutèy lan, ok? Ay! Lè m di tèt boutèy lan, fò nou wè sa m di an, guys. Dlo an dwe monte pi wo ke engredyan ki anndan bokal la. Se sa ke m te vle di. Se pa lòt anyen ankò non. Jan ke nou wè an, mwen pran yon kiyè pou ke m brase yo byen brase, melanje yo ansanm. Epi mwen genyen bagay sa nan men m nan la kounye an, m ap peze yo desann. M peze l desann. M peze l desann, jan ke n ap gade a. Konsa, m peze l desann, byen peze. Ok? So, ou menm w ap fè de mèm tou. Lè ke w peze l lan tou, li bon, paske zonyon an, benefis ki genyen anndan l lan, l ap tou pwofite tou pou l fè yon sèl avèk dlo an epi lòt bagay yo. Jan ke nou wè an kounye a la, mwen bouche boutèy mwen. Hey! Kounye a, m ap souke yo, m souke yo, m souke yo pou yo ka byen melanje. M souke l byen souke jan ke n ap gade a la. Paske m bezwen l vrèman melanje. Ok? Bagay sa, guys, se pa premye fwa ke mwen fè l. Men m pa t janm gen chans pou m pataje l ansanm avèk nou. Ok? So, jodi a m pataje l. Epi sa ke n ap gade la, nou wè mwen genyen yon glas nan men mwen, ok? Se yon kouvèti ke l ye tou, men sa ke li fè, lè ke w foure l anndan jan, ebyen li kenbe bagay yo pou yo rete anba, ok? Paske li se yon bagay ki peze, ki gen anpil pwa. Lè ke w mete l anndan jan, kounye a la, li pèmèt tout engredyan ke w genyen yo rete anba nan dlo an, ok? Paske nou pa vle pou bagay yo monte dlo an. Lè l monte dlo, li fasil pou l kapab fè limon. E nou konnen depi l fè limon, li pa bon pou lasante w. So, pou rezon sa, l ap bezwen pou tout engredyan yo rete anba. Epi ban m di w, sa pral depan de ou menm. Ou ka kite l repoze pandan 24 èdtan apre sa w itilize l. Ou ka itilize l nan nenpòt bagay, nan pen, nan ze, ou ka itilize l nan manje ke w ap manje. Epi si ou bezwen pran plezi w tou, ou gen dwa fè l konsa tou epi w annik manje l. Li trè trè bon pou lasante w, li trè trè bon pou kapab ede w remonte sistèm iminitè w.